Kisa business print on demand lan ye? Kòman l fonksyone? Si se premye fwa w ap gade videyo, mwen se Cosly Etienne. Mwen gen plis pase 8 lane eksperyans ke m ap ede antreprenè bati ak grandi biznis yo sou entènèt la. Mwen ede plis pase 150 moun nan kominote a bati e grandi biznis yo sou entènèt la. Mwen se yon pasyone de biznis e mwen gen plizyè biznis sou entènèt la. Jodi a nou pral pase sou modèl biznis sa ki se print on demand. Kisa print on demand lan ye? Èske se yon biznis k ap bon pou ou? M pral ba w tout enfòmasyon ou dwe konnen sou stil biznis sa. M ap kòmanse pa di w ke biznis print on demand se meyè opòtinite pou nenpòt moun ki vle kòmanse yon biznis sou entènèt la. Ou pa bezwen anpil kòb pou kòmanse. Ou ka kòmanse la pratikman 0 dola. Yes. Ou pa bezwen anpil kòb pou kòmanse biznis sa. Mwen menm lè m t ap fèk kòmanse stil biznis sa, m te kòmanse la sèlman 200 dola. Kisa print on demand lan ye? Print on demand lan se yon fason ke w kapab vann rad ak bagay ki pèsonalize ki pèmèt ou voye òdè ou yo bay yon konpayi ki pral prepare òdè sa a e voye l bay kliyan an pou ou. Sa pèmèt ou vann pwodui sa a san ke li pa pase nan men w. So, ou pa bezwen achte yon stock nan pwodui sa a pou mete lakay ou pou w kapab kòmanse biznis lan. Se yonn nan rezon ki fè ke ou kapab kòmanse biznis sa a a mwens kòb. Paske ou pa bezwen gen yon kapital, yon bidjè pou w kapab achte pwodui sa a pou mete lakay ou. Lè w vann, moun ki achte a ba w kòb la, e kòb sa a l ap rive sou account ou nan 2, 3 jou ouvrab, business days. Ap gen yon new order ki kreye nan print on demand konpayi an, tankou sa se konpayi print on demand lan, ap gen yon new order ki kreye sou li. W ap gen pou peye konpayi sa a lè ke moun nan li menm li fè order a. Paske pou yo menm pou yo ka prepare order sa a pou ou, fòk ou peye. Ann di ke w ap vann yon pwodui 30 dola. Ki ap sou bank ou apre 2 jou. Print on demand konpayi an ap bezwen pou peye l pou l kapab kreye pwodui sa. Pa egzanp, si pwodui sa a vann, si pwodui a vann 10 dola, epi konpayi an di ke l ap voye l ale pou 5 dola, ki se shipping nan, ok? So, sa fè 15 dola. 15 dola sa, w ap gen pou peye konpayi print on demand lan, k ap gen pou l prepare pwodui a, epi ship li, mete l nan package, ship li, epi voye l bay kliyan. E lè kliyan resevwa pwodui sa, l ap wè ke kòmsi se ou menm ki voye pwodui sa pou li. Sa vle di pwodui sa, ou peye konpayi an 15 dola, e ou te vann li 30 dola, sa vle di ke ou fè yon benefis de 15 dola sou pwodui sa. And sa pral vrèman depann de ou menm, de konbyen kòb ke ou vle vann pwodui sa, paske ou ka vann li pi chè toujou. So, pou w kapab kòmanse yon biznis print on demand, ou bezwen mwens kòb ke posib. And ou pa bezwen achte pwodui sa yo pou mete lakay ou, paske ou gen konpayi print on demand sa k ap prepare pwodui a e voye l ale pou ou. Ou pa bezwen okipe w de lojistik la ditou. Ou gen sèlman pou fè marketing pou biznis la. Èske w pare pou w ka lanse biznis print on demand ou an pou lane 2024 la? Pou kapab, pou fasilite w pou lanse biznis print on demand ou an pou lane 2024 la, n ap òganize yon workshop k ap fèt 3, 4, 5 jen 2024, 6 è a 8 è nan aswè sou Zoom. N ap gen de moman nan 3 jou sa yo kote ke n ap kapab poze kesyon, de kesyon ke n ap jwenn avèk tout repons ke nou menm nou te dezire yo. N ap la pou nou reponn tout kesyon ke nou menm nou te ka genyen. So, workshop sa ap fèt 3, 4, 5 jen 2024, de 6 è a 8 è nan aswè. Nan workshop sa, premye jou an, n ap gen pou n pase sou kòman print on demand lan li fonksyone, kòman business model sa fonksyone, e n ap pale w de tout sa ke w ap bezwen konnen pou kapab lanse biznis sa. N ap pase tou sou kòman ou kapab chwazi yon nich e kreye pwòp mak ou. De pati sa yo se de pati ki pi enpòtan nan biznis lan. Fòk ou konnen nan ki nich ke ou pral vann pwodui w yo e kòman ke w ap rele biznis ou an. N ap montre w kòman ke ou kapab pran jan de desizyon sa yo e kòman ou ka verifye si non biznis sa a li pran deja, èske gon moun ki gen biznis sa deja pou ka verifye si non an disponib ou pa. So, n ap montre w tou kòman ou ka chwazi yon konpayi print on demand ak lis pwodui ke w ap genyen pou vann yo. Yes, gen yon pakèt, pakèt konpayi print on demand. And sa pral depann de ki tip de biznis ke w bezwen fè, w ap gen bezwen pou chwazi bon konpayi print on demand nan pou ka fè jan de biznis sa. N ap montre w tou kòman w kapab kreye design pou pwodui ou yo. N ap pase sou tout bagay sa yo, n ap montre w kòman w ka jwenn enspirasyon pou design yo e ki jan de software ke w kapab itilize pou w kapab kreye design sa yo. E si ke ou pa ta bezwen fè sa, n ap montre w kòman w kapab jwenn moun ki ka ede w nan pati sa. Dezyèm jou a, n ap pase sou kòman w kapab kreye yon account Etsy pou w ka vann. Yes, nou pa pale de website. Poukisa? Paske si w ap fèk kòmanse yon biznis, sitou nan tip de biznis sa, li enpòtan pou kòmanse avèk Etsy. Etsy se yon magazen tankou Amazon. Yes, anpil moun nan moute sou li pou al achte de pwodui e ou kapab itilize l pou kapab vann tou. Se yonn nan platfòm ki vrèman bon, sitou nan tip de biznis sa yo pou kapab vann. N ap montre w kòman w kapab liste pwodui w yo sou magazen sa a avèk bon tag pou kapab booste pwodui sa yo pou yo kapab gen plis vizibilite. Sa vle di pou plis moun ka wè yo e achte yo. N ap montre w kòman w kapab itilize tou Etsy pou kapab fè maketing ak booste pwodui yo pou kapab booste vant ou yo sou platfòm Etsy sa. Sa vle di, ou pral fè maketing. Yes, ou ka itilize Facebook, Instagram, TikTok, etc. pou fè maketing tou. Men Etsy li menm, li se yon platfòm ki gen pwòp maketing pa l. Anndan l, li gen yon maketing entegre, kote ke ou kapab itilize l pou kapab booste store ou a, ba l plis vizibilite. E sa ap pèmèt ke li ogmante vant ou. Twazyèm jou a, nou pral pase sou kòman ou kapab pran avantaj de moman pik yo. Moman pik yo se moman ki pi enpòtan. Moman ki gen fèt yo. Nan moman ki gen fèt yo, yes, w ap gen bezwen fè espesyal e an menm tan tou w ap gen bezwen kreye de pwodui espesyal pou moman sa yo. De pwodui ke w konnen ke nan moman sa yo ke moun yo ap chache pou y achte yo. E n ap montre w kòman ke ou kapab jwenn ki pwodui pou kreye e kòman ou kapab fè pou kreye pwodui sa yo. Tout bagay sa yo nan workshop lan, li koute 497 dola pou patisipe nan workshop sa pandan 3 jou sa yo. Men ou menm ki te reponn avèk mesaj sa e ki chwazi gade videyo sa jiska lafen, w ap jwenn yon espesyal. E non sèlman w ap jwenn yon espesyal, nou pral ajoute anpil lòt bonis pou ou ki gen plis valè ke 497 dola sa. Premye bonis ke w ap jwenn, se yon bonis kote ke nou pral ajoute yon katriyèm jou. Katriyèm jou sa a, se jou ke w kapab vini pou poze tout kesyon ke w genyen apwopo de biznis print on demand lan, de tout sa ke w aprann pandan 3 jou sa yo, e de ki kote ke w bloke, si ke w ta bezwen avanse, n ap kapab reponn kesyon sa a nan katriyèm jou sa a. Lòt bonis ki ap gen ankò, se ke n ap itilize yon spin wheel pou nou kapab chwazi yon moun pami moun k ap patisipe nan workshop lan pou nou ka bati biznis pa l la nan workshop la. Sa vle di biznis pa l la, l ap benefisye de ekspètiz pa nou pou nou kapab tou bati biznis lan pou li. Sa vle di nan 3 jou sa yo, biznis pa l la ap gentan pare pou l kapab vann. E n ap itilize spin wheel lan ki pral chwazi moun sa o aza. Sa vle di li ka ou menm ki ap patisipe nan workshop sa, ki ka benefisye de trè bèl bonis sa. Bonis sa gen yon valè de 1497 dola. Kliyan ke nou bati biznis print on demand pou yo peye nou 1497 dola pou nou fè l pou yo. E ou menm w ap kapab, ou ka youn nan moun k ap benefisye l gratis nan workshop sa. N ap gen pou n chwazi yon moun, e moun sa a, ou gen tout chans pa w pou ke sa ou menm. Nou gen de kado trè espesyal ke n ap bay nan fen workshop sa a. Ou menm, ou ka youn nan moun k ap resevwa kado sa yo. E nou vrèman espere ke ou ta deside pou patisipe nan workshop sa a, pou w ka youn nan moun k ap resevwa kado espesyal sa yo. Lòt bonus ke n ap bay, n ap ba w aksè avèk recording workshop la. Recording workshop la, w ap gen aksè avè l pandan tout tan e w ap ka itilize l nenpòt lè ke w vle a. N ap kite l disponib pou ou, ou menm w ap gen aksè avè l pandan tout tan. Sa vle di se pa yon recording ke n ap gen pou n efase, n ap mete l sou yon sèvè pou ou ke w ap toujou ka gen aksè avèk li. Lòt bonus ke n ap gen pou n bay, n ap fè w fè yon eksperyans print on demand pou w kapab wè kòman ke yo voye pwodui yo pou moun yo, kòman yo prezante, ki enfòmasyon ke yo ekri sou pwodui sa yo lè ke y ap voye yo. Epi w ap gen pou fè eksperyans kliyan an, pou w ka konnen kòman kliyan an santi l lè l resevwa pwodui w yo, e kisa ki pase nan tèt kliyan an, ki enfòmasyon ke kliyan an wè. W W ap gen pou fè eksperyans sa paske n ap gen pou nou voye de kado sa yo pou ou, k ap gen yon mayo avèk yon notebook. Notebook la se pou ka pran nòt, nòt sitou de kòman ou pral fè pri pwodui yo, kòman ou pral kreye tèl bagay. W ap gen aksè avèk de kado sa yo pou kapab itilize pandan workshop la. Kado ke nou te gen pou ou a, se pèmèt ke ou kapab patisipe nan workshop sa a pou sèlman 297 dola. Ok? A 297 dola, w ap pase 3 jou avèk nou, ki se 3, 4, 5 jen, e katriyèm jou bonus lan, ke w ap genyen pou kapab vin poze kesyon, e nou ka youn nan moun ki n ap gen pou nou chwazi pou kapab bati biznis print on demand li an, w ap resevwa de kado trè espesyal e pou sèlman 297 dola. Workshop sa, nou pa pran anpil moun ladan. N ap pran sèlman 10 moun. E ou ka youn nan 10 moun sa yo k ap gen pou patisipe nan workshop sa avèk nou pou sèlman 297 dola. Plas yo limite, rezève plas ou kounye a la pou kapab youn nan 10 moun sa k ap gen pou patisipe nan workshop sa. Pa bliye, workshop la ap fèt 3, 4, 5 jen. E w ap gen sèlman bezwen 297 dola pou ka patisipe nan workshop sa. Rezève plas ou kounye a. Pou rezève plas ou, w ap gen pou tape sèlman www.podbusiness.com. And si ke w se yon moun ki anvi peye sou Cash App avèk Zelle, w ap gade nan deskripsyon videyo sa, w ap jwenn enfòmasyon sa yo pou kapab peye workshop sa. Pa bliye, plas yo limite, n ap pran sèlman 10 moun a 297 dola. So, rezève plas ou kounye a. Ciao.